Jezi, m fatige wi Senyè. Chak tan m vini, mwen menm pou ki ap fè tout travay, mwen di se m al travay, fò m pa ansanm avè Maki wi, m pap kapab. M pap ka nan fè manje, nan lave, kouzen an la, fò m fè manje pa l, fò m lave pou li. O, pou mwen sèl pap kapab, m pap kapab. Fò m pale avè l pou l al dèyè yon timoun andeyò pou mwen. O, non. M pap kapab Jezi. M pap kapab. Franchman, m bouke Jezi, m bouke. Mwen pou nan plede veso, nan fè tout bagay. Non. Kite mari a vini pou m pale avè l pou m konnen kisa pou m fè. Kite l vini. Timoun andeyò pou mwen pou l al dèyè. Kouzin, sa w ap pale pou kont ou la? Wouch, kouz. Kòman w ye? Kòman w ye cheri? M anfòm wi bebe, m anfòm. Se yon pwoblèm ki fè m ap pale konsa paske m ap sot travay. Vin chita, vin chita, vin pa kite konsa. Chita. Sa w gen kouzin? Bon, ou konnen mari a se yon moun ki dwòl li ye. Ou konnen lè pou m vin sot travay, pou m fè manje, pou m lave veso, pou m fè tout travay anndan kay la, m santi m bouke. M t ap mande w yon sèvis pou w te ede m pale avè l si l te ka al dèyè sot yon kouzen l, yon neve l, oubyen yon lòt moun pou ke avè m anndan pou ke ede m nan kèk bagay paske m santi m pa kapab. Monchè kouzin, depi avantyè m ap panse sa pou ou. Ay mwen w pou travay anndan la, ou travay twòp anndan la. Paske mwen menm tou lè m vin la m jwenn rad mwen lave, m jwenn manje fèt. E lè w vin sot travay tou, nou sot ap travay, m santi w fatige, m t ap pale avè m, m te menm panse pale avèk kouzen an vre pou l al dèyè yon timoun pou ou ki pou ede w. Si w fè sa, l ap bon pou mwen anpil. Men m ap tann li, m ap tann li vini, m ap pale ansanm avè l. Ebyen ok cheri. E m ret kwè depi m pale ansanm avè l, l ap fè sa tousuit. Ebyen ok, si w fè sa pou mwen, l ap bon, fè sa pou mwen. Non, li renmen w, li renmen w. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Bon, m ap kontinye fè travay m ap fè a, ou konnen nou poko manje, m ap prepare kèk ti bagay, talè n a pale. M grangou vre wi kouzin, m kontan di sa. Ou poko fè anyen kouzin? Non, m poko fè anyen non cheri. Ebyen m ap vini cheri, dakò wi. Kouzen an di m li grangou, men se menm sa, si m te gen yon moun lakay la, sèke li t ap gentan fè l. Se menm sa li di m li grangou. Lè yo di m yo grangou konsa, sa pa kote m ye. Wouch, bagay sa ban m pwoblèm. Fò m rele Maki wi pou m konn kote l ye. Nimewo, nimewo. Kote l ye telefòn li pa ka sone. Telefòn li nan pòch li, li pa ka pran l. Oh oh! Mèsi Jezi. Alo, papa, kòman w ye? Mwen m pa tande w m depi maten w al travay men il fè 6 è e m konnen sa 5 è travay ou lage. Lè w pa kwè w te pase kèk kote. M gentan manje wi, fè rapid paske m bezwen w ok pou nou fon ti pale. Ebyen ok pa gen pwoblèm map tann ou. Ok. Oh pòt la kap frape la wi. Christoo men papa wi pitanm. Wi papa. Christoo. Kouzen. Sa gen la man. Poze poze. Ay. Ou konnen papa. Sa gen frè. Bezwen mwen se bezwen mwen fè ti pale cheri. Chè kouzen m vin la pa pou ti non, ou konnen m bezwen fè yon ti vire la frè. E nou pa kache non. Chè m vin la m wè kouzen mwen la fatige la l ap travay la menn kraze kò l nan kay la fè tout travay menn. E m t ap pale avè w semèn pase a m te di w fò w moute andeyò menn. Konprann paske pou n al dèyè youn nan timoun yo pou travay avè kouzin mwen la, kouzin mwen kraze kò l la twòp nan kay la. M fè ti neve m anlè a menn andeyò so m ba tcheke yo men m konnen madanm nan. A lè vin sot travay li vrèman bouke men konprann. Non m ta renmen w fè sa touswit paske kouzin mwen kraze kò l twòp nan kay la. M pa ka gen bèl madanm mwen l ap bouke konsa. Non m pa ka kite kouzin mwen ap frape konsa menm. Kouzin mwen non monchè non m pa ka ba w bèl kouzin mwen sa lè vini pou w ap fè l pase mizè konsa non m pa renmen m pa renmen m pa renmen frè. M di w mèsi anpil tou m di w mèsi M pa renmen m pa konn sa menm. E si se kòb machin ou pa gen tou m prè pou m ba w kòb pou m mete w pou al gen kòb pou pase m prè m. Ok kouz. Mèsi anpil wi cheri. Ou te gentan di m ou pap rete. Non, m pap rete. So ou pral kontinye fè sa m pral fè a epi. Non, pa gen pwoblèm. Epi ok, Al fè mèsi travay anpil. ou, al fè travay, al fè travay Epi ok cheri, pa gen Al fè pwoblèm. travay ou, se bon frè, al fè travay ou. M ap fè travay wi. Dakò, al fè travay ou. Sa kouzen an, sa regle menm? A men ou konnen kouzen men, ou konnen. A mwen, wè, wè, bèl wi papa. Ki bòfrè sa frè? Ou pa renmen, ou pa menm se ti wonm kase wi bòfrè. A monchè kouzen monchè. Wè m di w kilè la pou achte youn pou mwen tande kouzen. Kon m di w kouzen, m konnen m pa prese frè. M pa prese non. W ap tou ale menm. M ap tou ale. Enben tou ale pou sentiman menm, so ou gen timoun w a kale timoun. A m ap tou ale ka kouzen, kòm m gen timoun. Bon se kanaval yo kouzen. A monchè. Enben respè wi kouzen. Enben atansyon nou menm. Mèsi frè. Pa gen pwoblèm. Ya. Yeah. Ok. Manmi! Babe! Ba lò m cheri. Ooh! Ou konnen m ap fè travay, m ap plede. Chita, ou konnen m bezwen pale, so di m konsa w bezwen yon moun ki pou avèk nou fè travay nan kay la. So sa w panse si m bay yon ti kouzen m ale andeyò? Misye pa lekòl, li p ap fè anyen, li pa konn anyen. Kiyès? Lili? Wi. Oh, vrèman l ap bon, babe. Si w fè sa, l ap bon pou nou, wi. Ebyen fè sa, babe. Pa gen danje, babe. Ebyen ok, babe. Jan m ap fè sa. Ebyen ok. M kwè demen se lè w pral oubyen jodi a menm? M ap fè sa, m ap fè sa demen si Dye vle. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm.